Baldwin. You see, I've just named just some. But if you go across this country, you will see that Haitians have always been quiet. Haitians have always been hard workers. We work quietly, but we are a force. I say to every Haitian that has been calling and saying they're scared, do not be scared. Pa pè, kanpe dwat. We are the revolutionaries that freed the first black country, and we'll always be there to help every nation. Haiti was the first that said to the Jewish people when they were being persecuted, "Come to us, you will have the real, real citizenship." We gave the Polish people the real citizenship. We gave every single person that was suffering the real citizenship. This is why when you go to Haiti, if you look at Haitians, we are like Skittles. We are every color because we embrace everyone. And if this country, these Republicans, don't think that we matter, we are going to show you what 1804 was. Because the Haitian people stand with everyone, and we need you right now to stand with us. Because we are fighting for our republic in Haiti, and we are fighting for our U.S. republic, because we are both in trouble right now. That's right. Thank you. Amen. Amen. Wow, that's spirit. I want to thank Pastor Bichat. He is the pastor of this church. Pastor Bichat was here before. I want to thank him very much for allowing us to be here. This is one of the largest Haitian American churches on Long Island. I want to thank him. You know, Haitian people, there's an expression. We love lekòl, lakay, and legliz. That means basically we like school, we like the house, we like our families, and church. And the church, yes. People. It's so unfortunate to see such negative things being said about Haitian people. I want to thank my brothers who are here across of the island. We have Mr. Joseph Varon, the past president of the Queens Jewish Community Council. Northeast Queens Jewish. Vwala, madam, mesye, se konsa sa te pase. Ebyen, pou nou te kapab wè kòman Ayisyen yo t ap manifeste. E nan yon pwen de près, kòman Ayisyen yo t ap pale avèk tout vigè. Yo te kapab montre Trump nenpòt fason y ap kontrekare avèk sa l ap di yo, paske l pa posib pou l ap denigre Ayisyen yo konsa. Li lage anpil akizasyon sou do Ayisyen yo. Sa ke Ayisyen yo pa fè, li di yo fè. Sa ke Ayisyen yo pa di, li di yo di. Ebyen n kapab di, Ayisyen yo pa sispann kontrekare Donald Trump. E yo di yo p ap kanpe. Madam, mesye, nou menm nou toujou rete la pou n kapab chèche enfòmasyon pote pou ou. E kèlkeswa enfòmasyon nou jwenn nan, n ap pote l pou ou. N ap mande w rete konekte avèk paj la. Nou pral chèche plis enfòmasyon, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.